Twòp moun ta renmen nan plas mwen. Men domaj, anyen yo pa ka fè pou mwen. Oh, se nèg andeyò m ye. Tout nèg ta renmen nan plas mwen. Men domaj, anyen yo pa ka fè pou mwen. Oh, se nèg andeyò m ye. Se toujou mwen, mèsi la, yon sèl cash ta. Ah, monchè, yon cash ta. Yon kannik gen la. Telefòn! Ey, kote, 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 kote jwenn mèb sa? Telefòn! Gade, kote, kote jwenn mèb sa? Yo, telefòn sa. Fèk vin nan chaj m pral mete l la. Nan chaj m pral mete l la. Prete m, prete m, monchè, m ba w yon prestans. Prete m. Prete m, monchè. M ba l, m ba l ti cheri. M ba l, m ba l. M ba l ti cheri. E, kò, avanse la, ti papa. Oh. Sa m gen la, sanble w konn grimas. Wi, mwen m se stilize katèl. Ou kapab wè, m ap vire la, m ap vire la, cheri, kòmsi m ta anvi. M renmen stil ou, m ta anvi. M ta anvi kòmsi pou m ta wè, m ap toujou dyaloge ansanm avè w, bagay sa yo. Men 2 zè 22 la, cheri, m ta anvi ou ta ban m nimewo telefòn ou avan 23 zè. Cheri, m pa konnen w cheri. Sa w fè nimewo telefòn mwen? Pou m kapab toujou kominike ansanm avè w. Cheri, nou gen anpil bagay pou mwen. Wi, nou gen tè wi. Wi, n ap met minit pou ou, n ap met tout bagay pou ou. Bon, m mete l pou nou. Cheri, nou gen avyon. Wi. Li gen kòd wi o. Mwen avèk tout kòd la. Hein, sa l gen? E kòd la? Li gen kòd. Li gen kòd. M tou pran l. Ou bèl. Men l pran l bèl. Eh, al ban m telefòn, al ban m telefòn sèl men. Bon, wè lè l ap pran l, mwen pa konnen l nan men l. Ou lach wi men. Yo, al ban m telefòn.